Hello? Hey babe. Mwen byen baby. Toujou ap fè kè m kontan. Yeah baby. Mwen chita. Wi nan salon an. Oh. Se jalou sa pa la, li nan lari. Wi baby. Li nan lari. Ti sè m nan nan chanm ni. Ou konnen m pa t ap pale avè w konsa. Ou konnen sa. Wi baby. Ou konnen m renmen w anpil tou. Wi. Baby. M di w sa w twò jalou. M pa di w m ap regle tout bagay jodi an men sa k pase w? Ou konnen m renmen w. Ya ok. Frè m nan gen pou l antre. Lè l antre m ap pale avè l epi m ap rele w back ok baby? M ap rele w talè. Pa bezwen w di w pa bezwen fatige w. Yeah m ap rele w. Ti sè m nan parèt la kounye a. M pral pale avè l dakò? Bye I love you mwah. Sa k ap dòmi nan konsa sis? Sis. Ou konnen m pa t janm di w sa. Ou te toujou wè m ap pale nan telefòn nan kay la. Sa k ap domine m, se gran frè m nan. Oh! Sa gran frè m nan fè w? Li pa fè m anyen non. Sa k pase? Sa k fè w tris konsa sis? Move nouvèl sista. Pale avè m non, sa w genyen? Di m non, ou konnen w pa sere m anyen. Sis. Sista, m pa konn sa m pral fè. Di m sa w genyen. Di m sis, di m sa k pase. Sista, ou konnen, frè m nan jalou anpil. M gen mennaj. Oh, ou gen mennaj, sis. Epi m la ou pa janm di m sa, sis. Sista, toujou m nan telefòn. Bebe kòman w ye cheri? Mwen pa pli mal bebe kòman w ye? Anfòm ou ye jounen an? Byen. Ah, ou anfòm? M anfòm cheri. Cheri depi 4 è n gen pou nou wè ou pa janm vini. Kounya la w parèt. Ah cheri ou konnen m fin travay, m al lakay mwen pou m al benyen. M ka vin jwenn ou cheri. Men cheri ou pa t ka benyen la? Non cheri. Konnen pou kò m m ap viv. Ou te ka vin benyen la, bon nou te ka byen benyen ansanm. Non, lè m benyen lakay mwen, m santi m pi alèz. Benyen cheri, mwen te ka benyen la, vin benyen la, vin benyen a mari w. Bon men konnen pou kò m m ap viv. Non, mwen benyen lakay la bebe. On lòt lè. Ah bebe, ah, ou kontrarye jounen m cheri. Kiyès sa cheri? Li pa enpòtan cheri. Ansanm avè m, bay ou sa w ap fokis sou moun ki rele. Hein? Men kiyès k ap rele w la cheri? Men m pa konnen, bebe se ou ki enterese m, se ansanm avè w mwen ye. Si m bò kote w, kiyès k ap rele w la? Cheri m pa menm wè kiyès, bebe, li mete wa devan m k ap rele m li pa enterese m, se madanm mwen ki bò kote m sa ki enterese m. Non, men kiyès k ap rele w? M pa konnen bebe, bon ok brèf cheri kite sa, apre sa di m non, bebe sa k pase sa fè w chanje? M p ap kache w se ti sè m ou ye, men gran frè m nan ki jalou an, kòman m pral jere sa? Ban m yon konsèy. Mwen m pa wè sa mal. Jan w konsidere m nan w ka konsidere gran frè m nan konsa. Ou konnen, se li k ap leve nou. Nou pa gen papa, papa nou mouri lontan. Mwen konnen sa sis. Ou konnen, ou byen konnen se li ki jere nou. Men si yon bagay pase w nan lari a, ak mennaj sa ou gen an, ou pa di gran frè m nan anyen. Sis, m gen 1 an ak mennaj la. Oh. Kòman m pral di gran frè m nan m gen men 1 an, tandiske gran frè m nan se li k lekòl, li k manje, li tout bagay. Kòman? Ou konn gran frè m nan jalou. Poukisa w pa ka di l sa? Se gran frè nou li ye. Ou konnen tout bagay ki pase fò nou ka di l, se li menm ki pran tout reskonsablite an nou. M konnen, men m pa konn kòman m pral di sa, ou konnen l jalou anpil. Menm si l jalou fò w ka di l sa, si yon bagay pase w nan lari a. Ou konnen l ap pote sa trè byen pou li? Ok, m ap di l sa. M pa konn kòman m pral abòde l men m ap di l sa. Mwen konsèy m dabò sis, fè tout fason pou w di frè m nan sa tande. Menm si m konnen l pral touye m, m ap reziye m paske m renmen l anpil. Ou serye ou renmen l? Wi. Kòman nou ye medam? Mwen anfòm. Gran frè m nou byen e ou menm? Ou la frè? Nou la wi. E sa, gen bèl konsa. Sa manman. Bonswa frè m. Ba wi. Kòman w ye? M byen. Sa k pase? M pa gen kòb non. M poko touche, m di w se lòt semèn m ap touche. Non frè m. Ou pa menm avanse m. Non frè m. Pa di sa. Se pa kòb. Sa k pase? Sa k pase pa la fò non. Frè m. Waw, e depi m wè w pa ka pale e kòb wi. Non frè m, se pa sa, se pa sa. Frè m. Ou janti. Sa k pase? M pa konnen kòman m pral anonse w nouvèl sa, m konnen se, li pa yon move nouvèl, li yon bon nouvèl. Sa k pase? Ou pran nouvèl moun Ayiti yo, sa yo genyen? Non frè m. Frè m. Non, w ap fè kè m sote wi. Frè m. Epa w ap ban m love. M pa di w, m di w a, lòt semèn cheri, lòt semèn, lòt semèn. Ok? M ap prepare yon dosye. Tande m frè m. Ou konnen nou sou kont ou lontan mwen ak ti sè m nan. Frè m eskize sa m pral di w la. Sa k pase? M vrèman dezole. M gen yon bagay pou m di w. Pale non, pale avè m, e pa dat w ap di m ou gen yon bagay pou di m ou pa janm di m anyen non. A frè m, m pa konn kòman m pral di w sa frè m. Sa k pase? Frè m, m konnen w jalou anpil. Ah, depi pou kesyon de jalouzi, ou konnen m jalou pou nou, ou konnen m renmen nou anpil, sa k pase? Pale avè m. Frè m, eskize sa m pral di w la frè m. Ou konnen nou pa gen manman, nou pa gen papa. Se ou ki gran frè nou la. Se sou kont ou nou ye. Sa w genyen? Frè m. Eskize m frè m. Oh, non, eh, eh. La, eh, eh. Si w ap pale, pale, paske la ou kòmanse nève m la. Sa k pase? Frè m, m gen mennaj. Ou gen mennaj? Wi frè m, m gen mennaj. Ah bon? Ah ben, afè nou bon. Kòman ou gen mennaj? Kot mennaj sa? Kot mennaj sa? Konbyen tan ou gen mennaj sa? Li la wi. 1 an. 1 an? Se sa. Bèl bagay. Men m pa janm wè ou vin avèk yon moun la. Kote ou ba la mennaj sa? Non, kiyès k ap pede rele w la? Bebe m pa konn. Ok cheri, si w vle, aprè lè nou fin pase ti tan nou ansanm m ap fè w wè kiyès. Bon, nan moman sa m pa vle kenn moun deranje m la. Non, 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 non. Men kiyès k ap pede rele w konsa cheri? Bebe m pa konnen. Se pou sa w pa pale avè m, ou fokis sou telefòn mwen. Non, ou pa ka di m fokis sou telefòn ou paske mwen ansanm avè w. I know. Kiyès k ap rele w la? M pa konnen cheri. Ou gen yon lòt fanm? Non, men ou gen yon lòt fanm sou mwen. Bebe, si De ki jan moun ap pede rele w, l ap pede rele w konsa? Si te gen lòt fanm, se li k t ap ansanm avè m. No! Ban m pran apèl la. Bebe, ok, pou Ban m pran apèl la. Cheri, ou fèk vini. Si w pa vle ban m pran apèl la, m prale. Si m te gen lòt fanm, cheri, se pa li k t ap avè m la kounya? Èske, ok, ban m pikòp apèl la. Non, cheri, aprè, bon, cheri, ou avè m, kounya w vini, nou poko menm gen 30 minit ansanm. Ban m pikòp apèl la, oswa ou ban m pikòp apèl la, oswa m al lakay mwen. Ok, cheri, m pwomèt ou lè nou fini, m ap fè w rele mwen. Kijan fè ou konprann ke m fè sakrifis, m sot travay, mwen vin la, vin wè w, anpit ou gon lòt fanm, ou gon lòt randevou. I really appreciate that, baby. Bebe, cool, bebe. Non, la pa gen cool la. La pa gen cool la. W ap cheat sou mwen. W ap cheat sou mwen avèk lòt fi. W ap cheat sou mwen avèk lòt fi. No. Bebe, non, ok. Non, m pa bezwen pale. Non, cheri, ah. Ou pa vle m pran apèl la? Cheri, aprè m ap, ok, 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 ok. Ou pa vle m pran apèl la? Aprè m ap Kòm apèl la pi enpòtan ke mwen, m ale. Cheri, non, sa k pi enpòtan pou mwen. Gad mesye. Sa nève men. Kote fon nan, sa nève men. Ah. Shit. Sa fè la men. An ki vle di m nan kay la avèw la ou gen 1 an yon nèg m pa janm konnen. Non men ou pa bezwen pè non ou mèt pale avèm. Men pwoblèm mwen gen, m pa gen pwoblèm dèske ou vin di m ou gen yon nèg. Men kanmenm e pou nou fè bagay yo dan lè nòm. Èske Lovita pa konnen? Wi frè m, jodi a ou konn sa. Rele Lovita pou mwen. Love! Yeah. Lovely, sak pase kounya la Louzy gen 1 an a yon nèg ou pa janm dim sa? E jodi a m konnen wi frè. Kòman e jodi a w konnen an? Wi. Ou sur? Wi. Kot nèg la? Li la wi frè. Li la men m pa wè l la. Li lakay li. Medam, m ap di nou byen. M pa gen pwoblèm pou nou youn la nou gen mennaj. Men fòk nou fè bagay la dans les normes et discipline. Paske Lucy pa ka gen 1 an avèk yon gason, epi se kounya la m ap konn sa, e si te gen yon bagay ki rive l? Mwen pale avèl. Kisa w ta pral di m? Pa bliye len voye zye sou lòt. Men se jodi a m konnen menm jan avè w. Si l pa t di w sa m t ap di w sa. Ok, pa gen pwoblèm. Kòm mwen te gen pou m sòti, m p ap sòti ankò. Ok? M ap tann misye. Wi frè. Nou deplase devan m nan non. Anfòm? Anfòm? Trankil la. Poze. Trankil. Alèz. Kot Lovely? Li la wi. Rele Lovely. Lovely? Yeah? Anfòm frè m. Mwen se Jeff. Non, m se Michel. Monchè, sa fè m anpil plezi dèske ou la. E menm si m pa t atann ke w ap vini, paske se sòti m ta pral sòti, men piske m aprann ke ou gen pou vin la, e se sa fè m plezi, li trè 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 enpòtan pou mwen pou m te resevwa w la. Ou konprann? E an pasan m ap di w, mwen se Jeff, mwen se gran frè medam yo. Dayè nou pa gen manman, nou pa gen papa, se mwen ki jere yo. Men piske mwen aprann ke sè m nan gen 1 an ansanm avèk ou, e m twouve sa vrèman, vrèman biza ke m vin konn sa nan ta. E sa fè m te oblije rete pou m wè kiyès sè m nan ap frekante a. Ou konprann? Se pou youn dè rezon nou konvoke w la pou nou fè ti pale, pou m konn an gwo e an laj kiyès ou ye. Monchè frè m, mwen ba ou ankò. Non pa m se Sajete. Ok. E pou m rive pi lwen, m vrèman kontan, m vrèman apresye w frè m. Sepandan, monchè, ban m di w frè m, m te fè 1 an m ap viv pou kò m. Ou konprann sa m di w la? Bon, si m pa di w, w p ap konnen. Men m konnen trè byen tou w ap konn tout bagay. M ap koute w zanmi m. Paske kounye a se frè m ou ye. Akoz de tan tou, bon, m pa t gen tan pou m parèt. A moman an. Ban m fè yon rektifikasyon pou ou. Ou poko frè m zanmi m. N ap pale, tu vois. N ap pale epi an nou pale. Pou mwen menm ou frè m. Ou gentan frè m paske anviwon 1 an avèk yon fi, pou mwen menm ou te gentan frè m. Ou gentan pa t konnen, ou te gentan frè m. E fòk m di w sa depi 1 an vrèman m te nan yon relasyon deja. M pa gen yon kòb avèk demwazèl la. Anviwon 1 an nou ansanm bon. M pa konnen si se konnen ou konnen. Ok. Donk ou konnen nèg ap travay. Lovely se kisa w di nan sa? Nan sa m ap di, si li gen 1 an renmen ansanm avè l, se yon sè, yon frè m genyen. Mwen ta swete l pran swen de li. An pa cheri, ban m di w sè m cheri, bon sa fè m plezi tou, m kontan sa w di a wi, but pa enkyete w, tout bagay ap ok. Mwen ta swete sa. Yeah, tout bagay ap ok, ok. Bon, m pa twò twò byen wè vizaj ou non, m pa konn si w ka retire kepi a pou m ka wè w. Yeah, man, ok. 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 Alèz frè m? M alèz, m alèz. Frè m, ban m di w yon ti pawòl. Ou wè mwen menm, m pa yon moun ki jwe de devan sè m. Fè ti netwayaj sa yo papa paske m pa pè ti fanm sa menm. Bon, en parlant du loup, on voit ça que. Manman papa. Madan marye m cheri doudou bèl manman kòman w ye? Ou byen? A m la, konsa konsa se ou konnen depi ou pa Rele m p ap anfòm nèt. Pati pran kò m cheri, konnen se ou ki anti-stress mwen. Lakay mwen cheri, kote pou m ye lè sa? An ou tounen an wout w ap vin wè m la? Sa w di m la a? Ebyen cheri m tou la m ap tann ou, m gentan fin benyen la. M gentan fin benyen la, m poze m la. Yeah, m lakay la m ap tann ou cheri. Bon, kibò pou m ye ankò? Sa w t ap fè nan telefòn sa? Cheri, sa k bon sa w vin fè la? Sa w fè? Nèg ou ka m konnen nou wi, fò m te pran ba youn pou m te konn kiyès nou ye, pa vre? Men non, men non. Men kijan pou mwen lè w la? M tande tout sa w t ap di yo, mwen te la wi, dèyè pòt la. Mwen te la, m konnen nou menm. Kòman sa cheri, kisa m fè? Mwen te la tout lè w ap pale avèk fi an pou l lave chat la pou ou, vye nèg okap, grenn sal, vakabon, m pa bezwen w. Nenpòt lè mwen jwenn ou nan lari, ou ta rele m, m ap fout ou souflèt. M pa bezwen w nan vi m ankò. W ap twonpe m depi trè lontan. M pa bezwen w, m pa nan tande w ankò. Cheri, kote w ale? Alo? Cheri? Non, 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 cheri, se pa sa w tande a, se pa sa w tande a ditou, non, non! Gad, gad, mesye m pèdi tout efò m yo, mesye m pèdi sa m pèdi gramè. Finalman, gen chans m pa gen, m ap ba bagay sa vag, men shit, man! Se pa renmen ankò m renmen yo. Si yo se de grenn zye nan tèt mwen. Èske w konprann byen frè m? E sa fè m pa kite yo pou y al nan, pou jèn gason al ranse avè yo paske m konn nèg yo deyò a, se sa yo ap fè. Zanmi pa m, wè si e sèlman si ou konnen ou pa gen santiman, ou pa renmen sè m nan vre, ou mèt tou di m sa paske ban m di w byen, li yo p ap lou pou mwen de anyen. Èske w konprann? M kwè ou konprann sa m di w la? Ok. Men e nan zòn nan la? Se ki kote ou abite nan zòn nan la? M prefere mennaj mwen di w. Ok. Si madanm mwen di w kote m ap viv lan, l ap fè w pi byen. Ou pa gen pitit tou e tou? Bon, frè m bay, m poko gen. M retire premye pitit la ap ye an, bon kote sa mennaj mwen la ap ye. E w ap yon tonton. Ou konn kay li e le Sena? Wi. Èske ou renmen l? Anpil frè. Ou si? Wi. Ou di m wi? Bon m pa, kòm mwen trè prese, m te gen pou m sòti, e sesi m byen kontan ke ou vini la. M kwè yon lòt fwa ankò n ap pale paske m te jis bezwen wè w. Yon lòt fwa ankò m kwè m ap konvoke w pou nou ka pale plis. Pa gen pwoblèm non frè m. So, sa fè m plezi, ok. E m ta renmen w di de mo wi. Èske moun ou prezante m nan la, èske ou si ke ou renmen l? Wi frè m. M renmen l anpil. Ou konnen l byen? Wi frè m. Bebe, ou pa bezwen pè pale. Ou mèt di l tout bagay, ok? Ou pap manke anyen, ok? Ben ok. Mèsi frè m. Dakò. Ebyen, m pa rete non, m kite nou, nou gen ti pale pou n fè. Ok. Mèsi frè m. M pral tcheke yon bagay la sis. Dakò? Ok sè m chérie, ça va? Baby, wap bay manti pou ou? M pa menm kay, m pa menm konn kay ou menm. I love you baby. Taye wout pou rèv ou fèt ak mwen. Konnen mwen bay tout men sa pa sifi. Kounye a m ap rele nan silans ki pa fini. Ou twonpe m, ou kase flè nan jaden, nan jaden. Konfyans mwen ki koule nan lanmè. Alo? Wi cheri. Mwen anfòm, e ou menm? Wi, mwen te gen pou m te fè yon devwa sou tab, sou laptop la, mwen te fè yon deplase wi, mwen bò lanmè a, si ou vle ou kapab pase pran m. Ok, pa gen pwoblèm. Oh, kòman sa? Pa di m se jalouzi w ap fè. An sa vle di m pa ka fè yon deplase yon moman pou m rive la pou m tounen w gentan ap fè tout vye panse sa yo? An sa vle di si m sòti la m vin la s on pwoblèm? Kòman w ap pale avè m konsa? Oh, m pa t konnen w te konsa. Monchè pa fè m bagay konsa. W ap fè m fache sou ou la wi kounya. Oh. M pa konprann jan de abitid sa w ap ban mwen la. Ou pa t konsa. Sa k ap pase w menm? Sa k ap pase nan tèt ou? Ou panse m ka fè yon bagay ki dwòl? Ebyen oke, m ap tann ou. Si w vle w a vin jwenn mwen. Babay. Ou di moun nan w la la l ap fè yon pakèt vye panse. Èske l panse m ka fè yon bagay dwòl? Li konnen m se jan de moun sa? Oh, m pa konprann yo menm. Salut belle madame. Bonswa mesye. Se Jeff. Mwen se Tifa. M ka chita? Wi ou ka chita. Franchman, depi talè a map siveye w, map swiv ou franchman, ou vrèman bèl. Oh mèsi. E pou m byen di w, se sèl, se premye fwa mwen wè yon black konsa sou plas la. Premye fwa? Yes. Gason toujou gon ekip manti ap bay fi. Non men ou konnen ke dabitid se blanch ki toujou frekante plas la. Ya men gen yon pakèt bèl nwa k konn vin la. Non okontrè m panse se yon afrikèn ou ye. Ok, yo souvan di m sa wi. Yes, m tèlman renmen nasyon sa. Oh wi. Se frè nou yo ye. Nou pa ka pa renmen yo. Ou gen la ap fon devwa la wi. Yeah. Pase m ap swiv ou lontan. Yeah. Ou ap swiv mwen lontan? Bien sûr que oui. Se e la m te. Poutan m pa menm wè sa non. E mwen k bezwen. E mwen k gen zye. Mwen ka wè. Ou ka ban m yon ti tan m gen yon apèl la. Non, se pa yon pwoblèm. Chérie? Wi. Oh, kòman sa? Pa di m se menm diskisyon w ap fè avè m la toujou? Mwen di w mwen bò lak la, m vin fè yon devwa pou vin kote m, ou la w ap still fè vye panse. Poukisa w pa vini pou wè Azio? Men m pa konprann nou menm. Ou panse m ka fè nenpòtekwa? Poukisa w ap fè tout vye panse sa yo? Oh, pa fè m bagay konsa. Ou still ap fè diskisyon avè m toujou? Antouka m fèmen, si w bezwen m wa vini. Pou timoun nou la li still ap fè yon pakèt vye bagay e w konnen w trè byen kòmsi se yon moun li fèk kontan sou li. Oh. Eskize m wi mesye. Wa eskize m wi mwen, si se mwen m ta fè pi mal. Poukisa pi mal la? Madam, misye gen rezon l. Rezon poukisa? Non men cheri ou bèl moun konsa. Fò misye jalou. Non, sa rele mank de konfyans. M pa ka di w mwen la, ou still ap fè vye jalouzi sa yo. M pa renmen sa. Li konnen m pa ka fè nenpòt bagay. Bon nou menm gason, kòman nou konsa? Nou toujou pran pòz nou pi jalou pase tout moun? Non, m pap ba w manti cheri, bèl. Epi jilèt pase nou pa gen deyò. M ba ou la a vre? Oh, kòman ou ba Non m ba ou ya vre? Nan kisa w ba M ap rele w nan telefòn, m ap chita bourike travay pou ou, e pa vre? Nan kisa w ba Pandansetan ou vin ou di m ou sou plas, tandiske m e nèg anfas ou, e pa vre? Men ki kote w jwenn mwen la? Ki kote m jwenn ou? Kote m jwenn ou? Pa sou plas la m te di w mwen ye? Non men ki kote m jwenn ou? M chita Men kote m jwenn ou? Kote m jwenn ou? Mwen chita sou yon plas. Sou yon plas ou chita la, e pa vre? Wi. A e ou vin koze a nèg ou la, e pa vre ou di m chita sou plas, e pa vre? M vin koze M ap rele w nan telefòn mwen la. M pa konn mesye a non. M tande w kenbe m. Nan kisa w kenbe m nan? Non e m kenbe w. Ou kenbe m nan kisa? M kenbe w ak nèg ou. Kenbe m ak nèg mwen. Ou jwenn yon nèg sou vant mwen? Èske w jwenn yon nèg sou vant mwen? E pa sou vant ou m te bezwen ke, m te bezwen jwenn ou non. Sa se bouzen l rele, kòman w fè bouzen konsa nou menm? Bouzen an? Sa vle di bouzen pou ou? Men, e nèg sa? M pa konn nèg la. Bon, ou panse si m te gen yon nèg avè m, ou t ap rele m pou m pran apèl ou pou m di w vin jwenn mwen la? Men wi, m rele w nan telefòn ou di m e kote w ye, m jwenn ou ak nèg ou. Oh oh, ou jwenn mwen ak nèg mwen. M jwenn ou ak nèg ou. Ou te janm konnen m te konsa? E nèg sa? M pa konn nèg la. Se sou yon plas piblik mwen chita. Chita redi, redi di pou ou, pa vre? Ou pa konnen se ou k pou redi pou okipe madanm ou? Ou pa t konnen sa? W ap twonpe m ak lòt nèg la? A kiyès m ap twonpe w la? Ou panse si m t ap twonpe w? Men m bare w la, men m bare w. Ou bare m. Ou pa gen w ap di men m bare w. Ou bare m. Nan kisa w bare m la? Wi, men m bare w. Ay! Kote w blese a, siye l la tande mesye ou bare m. Men ou pral gentan konnen. M pral gentan konnen. Ou pral gentan konnen. Pa vin menase m la non. Non, ou pral gentan konnen. Ou konnen jan de jwèt sa yo m p ap pran l nan men w. Pa eseye fè jwèt sa avè m tande papa. Ok, nèg sa kiyès li ye? Men l la poze l kesyon li pale kreyòl wi. Pa fè m bagay konsa. E ou mesye kiyès ou ye? M se Jeff. Ou se Jeff? Yes. Ou se nèg madanm mwen? Ey, retire dan w bò pye m mesye. Non. Gran frè mennaj ou. An, e pa m pran w la. Gran frè mennaj ou. An, e pa w ap vini. Kounye a, eksplike m kiyès gran frè mennaj sa ye. Kounye a, pale avè m. Non cheri, kounye a se yo k pral di m sa se Di m kiyès nèg sa, kiyès li ye. Gran frè mennaj ou a, di m ki moun li ye. Ya. Kounye a nou pral jere lakay. Nou toujou gen jalouzi sòt n ap fè poutan moun k ap kraze kokoye a se nou menm. Mache. Devan! Li te di mwen li fidèl nan sa. Menm lè mwen mande si l pa gen lòt dwa. Yon jou mwen wè lonbraj nan je li. Kè mwen kraze paske m konnen sa ki fini. Ou twonpe m, ou kase flè nan jaden. Se konfyans mwen ki koule nan lanmè. Sou anba mizè, kè mwen ap kriye. Yon kou doulè ki pèse san rete. Lanwit mwen dòmi men rèv yo trayi. Imaj ou ak lòt kè m pa ka bliye. Chak souri.